Rutshelle Guillaume ekri pòs sa, li di konsa si se te Ruth mennaj li te kite l la, t ap gen plake wi nan tout radyo, tele. Videyo sa men menm. Humm Ruth chanje game nan. Bonswa bonswa tout moun sa kap fèt se Doudoune Black Haitian kòman nou ye mwen kontan retrouve nou nan videyo sa avan menm mwen antre nan videyo a map pran yon ti tan pou m remèsye nou chak ki abòne avèk chanèl sa pandan semèn nan e ou menm kap gade m lontan ki poko janm abòne kisa wap tann pou fè sa peze bouton wouj la abòne peze bouton notifikasyon pou chak lè m lage yon videyo pou kapab premye. Pa bliye kite yon like, kite yon kòmantè, mwen pral antre nan plis detay pou m konnen poukisa Rutshelle ap pale avèk Shishi la menm. Mezanmi pèp la ap repran Rutshelle ankò paske Rutshelle ap bat eseye pou leve yon dife paske li tande Shishi kite avèk Wendy ok so Rutshelle ekri pòs li an li di si se te li menm yo te kite yo tap nan tout radyo nan televizyon e ki videyo sa menm an palan de yon videyo Shishi di ki lage sou entènèt la ki fèt pa erè bon m manke konprann tout medam yo kounya telefòn yo ap lage videyo sou entènèt la pa erè brèf. Gen yon moun ki di pwoblèm ak Ruth, li pat gen nesesite pou l te plimen ak Dan Boboy. Si Roody te yon granmoun, mwen te ka di se lanmou w ap chèche. Men, Roody te trè jèn. Se pou PITEN ou te fè sa kòkòt. Yon foli revanch ki te monte w, sè m. M ap gade yon ti diri pay Roody genyen, an palan de Manoul, yon bèl ti dam, ya, trè senp, ki ba Roody yon bèl ti pitit. So, go, moun nan di konsa, ou toujou sou pase Bondye te fache kont ou, wi. Yeah, so, moun sa pale de Rutshelle, paske Rutshelle leve yon dife la. Tout moun te gentan bliye dat Rutshelle te fè bagay lan avèk Roody, pwoblèm te met pye, Rutshelle te pran yon gwo kou sou kote je li, je l te manke pete, Rutshelle te nan tout news televizyon. Rutshelle ap di konsa yo te ka mete l nan tout radyo televizyon. Bon, se Rutshelle ki ta al pale, m te wè Rutshelle nan yon news isi, nan Etazini, t ap pale avèk yon dam ki rele Barbara, mwen kwè. Gen yon moun ki di menm bagay la. Ok, se paske Rutshelle reveye moun yo ki fè y ap derespekte l la. Paske Rutshelle pa t sipoze ekri pòs lan, paske ka Rutshelle lan l ap bat pou l prezante l menm jan avèk ka Shishi and Wendy an, e pa vre. Gen yon moun ki di Ruth ta dwe fè silans nan koze moun. Ou te di Wood w al kay manman epi l vin jwenn ou ap trip ak entèl. Sòm, fè silans non. So, sa se vre. Rutshelle te pran baton, ou pa tande Shishi pran baton, ou pa tande a ki nèg Wendy bagay li. Byen petèt relasyon Shishi avèk Wendy an, se yon relasyon satanik. Pas sa k fè m di sa, depi lè m tande bagay la li kite li kite an, m di wow, sanble ke Wendy te malad, li pa t konnen si Shishi te vrèman mennaj li oubyen madanm ni, whatever jan yo te rele l la. Li genlè pa t konn sa. Aprè demon an soti sou li epi li pa konn anyen, li pa konn Shishi sa rive. Gen yon moun ki di, fi sa toujou ap chèche atansyon tonnè an palan de Rutshelle. Mwen konprann pwoblèm ou ak Queen kounya. Tu es vraiment jalouse ma chère. So yo tou bay Rutshelle koze li gen pwoblèm avèk Queen Blondedy Ferdinand. So Rutshelle kòmanse ap antre nan yon kalite de bagay la ki vrèman enposib. M pa konnen si l tande yo di kòmsi showbiz lan fè kòb nan etchemay la oubyen m pa konn nan kisa l ap bat pou l antre la. Paske tout moun k ap di yo renmen Rutshelle yo, fòk ou di moun nan sa w pa renmen de li menm osi. Paske Rutshelle ap bat pou l prezante ka pa l avèk ka moun. Gen anpil moun ki konsa. Gen anpil moun je yo pa mouye menm. Ka pa moun nan se yon lòt bagay wi. Li te konplike epi l ap bat pou l mete ka pa l la avèk ka pa lòt moun. Poutan ka Rutshelle la avèk Roody Roodboy, Roody Roodboy di li ba ou avèk bon zanmi l, nèg nan etchemay la, tout moun te konnen tou bòbòy, tout moun te konnen bagay sa, m pa konnen jan non l rele a, Double Boy, ou pa tande moun yo ba l yon non sou Facebook, Double Boy, oubyen Trouble Boy, so yo ba l non an, men Roody te bare w. Li bat ou pou jiskaske l bat ou, l te di sa nan telefòn, li te wè tout bagay ou t ap fè. Se sa k fè Chichi di konsa, nou ka wè m se moun ki pa janm ap fè makak, pou chache atansyon, ni etale vi prive m sou videyo m ap voye ale. Se yon videyo m ap voye ale, pataj janm gaye sou rezo sosyo si se pat yon erè. So sanble se yon erè l fè, videyo ale mwen manke konprann, m wè tout medam kounye a ap di telefòn yo voye videyo pa erè. Men sispann rekòde videyo ki pa bon. Sispann rekòde, si w wè telefòn nan ap fè mechanste avè w konsa. Sispann rekòde videyo ki pa bon. M te wè videyo a, yo voye l ban mwen, m wè videyo a. Men si yon moun ou pa vle rekòde videyo konsa, jis pa rekòde nan telefòn ou, just kite telefòn nan an repo li. Paske si telefòn nan ap fè w mechanste, l ap lage videyo sou rezo sosyo a e ou pa t menm chwazi lage l, sa se yon mechanste li ye tout bon vre. Paske si w di se pa ou menm ki lage l avèk pwòp opinyon pa w, pwòp tèt pa w, ou pa t vle, epi videyo a jis lage, jis pa lage videyo sou rezo sosyo a, tande. So, Yali di vi prive m, so videyo m ap voye ale pa t ap janm gaye sou rezo sosyo si se pa t yon erè. Alò, mwen pa konn si n te mèt nan tèt nou ke m pa t konn kriye tou ni filme po dada m. Antouka, ede m ripòte videyo a please. Bon, ki jan w ap met ti sin senye a? Gen moun ki pral ede w ripòte. Mezanmi, chichi, jay kote w chita tande madanm, w ap fòl tande avèk koze Wendy, Wendy kite w sa. E premye fwa e bagay sa yo kraze. On moun ki renmen w e ki pa pè montre w sa, tout sa l ap fè fòk li eksplike w. Non, fòk li enplike w ki chaje pou ou, k ap gate w, fè w viv, aprann ou on pakèt, fè plan avni avè w, epi, pou l pa ta manke w, waw, domaj mwen pa t filme pati kote lari m ta soti nan nen m nan. Chichi funny wi. Chichi vrèman funny, podyab, gad on sikatris lanmou ki nan tèt ti jèn ti demwazèl la. Mwen menm mwen di sa, sanble relasyon sa se te yon relasyon satanik. Gen anpil moun ki di sanble Chichi te fè Wendy yon bagay pou l renmen avèk li. M pa konnen. Gen anpil moun ki di sa, yo di sanble ke l te fè yon bagay paske genlè relasyon sa pa t senp. Se sa k fè kou Wendy demon an soti sou li, li kouri kite Chichi. Se kòmsi se Chichi ki t ap touye l. Se sa k fè yo di li kite, but m pa konn si se vre, si se manti. Gen yon moun ki pale avè Rutshelle ankò, chansonnette française. Wendy pa t bare Chichi, Quantum the boy. Wè, se Rutshelle ki fè moun yo ap reveye tout koze sa yo, paske ou pèdi wòl ou. Wòl ou pèdi, paske Chichi and Wendy pa gen menm bagay avè w. Ou pa ka vin konpare l. Rutshelle an soudin anpil. Rutshelle vin an soudin anpil, li fè kòmsi li pa pale, li se fanm zuzu, epi li an soudin. Rutshelle an soudin, wi. Avè figi kabare l la, l an soudin, fanatik li yo pral fache. Rutshelle an soudin, fòk ou bay moun nan, lè l fè yon bagay ki pa bon, fòk nou di l li pa bon. Of course, Roody Roodboy, sa k pou dwe pa pou li, Roody Roodboy fè mizik. Rest in peace, my man, rest in peace. Nan kè m ou mouri e nan tèt mwen ou mouri deja. E sa l ye. Dèyè tou bèl bwa ke ou t ap kouri, pandan se tan mwen bare w, mwen bat ou. M ap fè yon mizik pou Rutshelle menm. Li anmède kò l twòp. L ap antre kò l nan bagay moun yo konsa. Bagay Chichi an pa menm jan avè bagay li a. Gen yon moun ki di konsa, ou, oh, m pa ka konprann sa k DPP a. Ou jwenn sa pou, ou pa jwenn, ok, ou pa vle di, ou pa jwenn sa pou w di, kounya w ap chèche atansyon. Yo bliye w, Rutshelle, rest in peace, makomè. Mwen di nou sa deja, tout fanatik Rutshelle yo, fòk nou di sa. Fòk nou di Rutshelle ap antre nan yon kalite de bagay la ki pa pou li e l ap bay manti. Paske ka Roody a, Roody te manke pete je w, m pa wè kot Wendy manke pete je Chichi, oubyen l te bare l avèk yon lòt zanmi nan etchemay la, li te bare l avèk yon lòt moun nan etchemay la. Se jis yon maladi m tande Wendy te genyen, leve kouri nan airport. Aprè sa, li vin refè, Bondye geri l m tande, se sa yo di, e se sa k ap woule sou platfòm entènèt lan. Epi apre sa, yo di li pa konn Chichi ankò. Sa vle di sanble se yon moun ki pa t konn si l te renmen avèk Chichi nan vi pa l, nan vi klè pa l, li pa t konn si l te renmen avèk Chichi kou l vin geri, li pa konn Chichi ankò. E gen yon moun ki arive di konsa, mezanmi, kite Chichi an repo l tanpri. Ki moun ki pa konn kriye nan lanmou? Se vre, anpil moun konn kriye nan lanmou, se selon kijan moun nan renmen avèk moun nan e ki pwojè yo te konn fè. So se tout moun ki kriye nan lanmou. Paske depi w fin abitye, gen moun ki konn fè 20 an, 10 an renmen, epi yon bagay vin gache. Men, gen moun ki pa konn kriye, paske si se pa pou yon byen, se pou yon mal, gen de moun Bondye retire sou wout ou. Mwen swete Chichi kouraj, paske vrèman vre, lanmou pa fasil, men kanmenm si se pa pou yon byen, se pou yon mal. Nou menm al kòmante di èske Rutshelle byen ap atake Chichi la, oubyen èske Rutshelle pat sipoze nan pale nan bagay moun yo ditou.